Ariel men Guy Philippe, GTO. Moun sa k ap pale a se atis Paul Nèg Jakmèl. Bon, jodi a Ariel m vin pale ansanm avèk ou. Ariel, 7 fevriye ap ba ou 31 mwa sou pouvwa. Ou echwe, ou pa ka fè anyen ditou. Donk konsèy ke m ap ba ou, se demisyone. Pou evite yon beny san nan peyi a, se demisyone. Ariel, ban m di w yon bagay. Se yon manman ki te fè w, se yon papa ki te fè w ositou. Ou gen zye pou wè, ou gen zòrèy pou tande. Ou sipoze tande larezon. Sou defato Ariel la, se anpil moun mouri nan peyi a. Anpil, anpil, anpil moun mouri. Men jounen jodi a, Ariel, ou wè ou pa ka fè anyen pou peyi an. Evite yon beny de san nan peyi an, se demisyone. Mwen menm, se konsèy sa ke m ba ou. Demisyone, renmèt pouvwa avèk pèp ayisyen an. Epitou yo va chwazi yon moun pou yo mete. Sispann, sispann kite san ap koule nan yon peyi. Twòp san koule nan peyi an. Nou santi nou bouke. Donk, jounen jodi an ke mwen vle pou demisyone. Paske twòp pitit Bondye ap mouri nan yon peyi. E nou gen Bsap. E popilasyon avèk Bsap. E Bsap, popilasyon avèk ou, e m konnen w p ap trayi popilasyon an. Jan popilasyon p ap trayi Bsap, e Bsap p ap trayi popilasyon an. E dayè, si nou gen yon lapolis, yon lame ki pa fè pati popilasyon an, konnen l nan gang tou, konnen l se gang osi tou. E pa wè pa wè, revolisyon an ap fèt. E fòk nou fè revolisyon pou peyi Dayiti kapab gen yon chanjman. Paske li lè li tan pou nou sispann rete avèk moun. Ariel pa gen lechwa 7 fevriye se jete w paske se revolisyon li ye tonton. Donk ou antre lakay yon prezidan ou fin touye yon prezidan apre sa ou pran apiyasyon nan. Ok si w pat nan touye prezidan kijan w fè jwenn apiyasyon nan e l potko nome w. Alò nou mande jistis pou Jovenel e fòk Ayiti jwenn jistis. Ariel se revolisyon li ye tonton. Jete w. Se revolisyon li ye ankò. Jete w Ariel. Pa kite 7 fevriye jwenn ou sou pouvwa.